Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt, se Kòkòt nou renmen anpil anpil la, and se Kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. Guys, sa nou panse? Nou panse, èske nou panse mwen gen, nou bezwen yon lòt, like, intro, ok? Guys, so, m pa konnen si pou m rete a menm intro a ou si pou intro a chanje. But jodi a, guys, mwen tounen back avèk yon nouvo video. Video jodi a ap yon ti vlog, ok? Kounye a nou wè mwen chita nan machin mwen. M pral nan yon baby shower avèk mari m jodi an, guys. So, mwen deside pou m mennen nou avèk mwen. M pa kache di nou, mwen gentan rive nan baby shower a. Se nan machin nan mwen vini pou m fè yon ti intro. Paske m di konsa, you know, e pa fasil mwen vrèman soti. So, pandan mwen deyò a, ban m fè yon ti video pou nou. So, m ap mennen nou baby shower jodi a. M ap mennen nou nan baby shower kouzin mari mwen. L ap fè yon ti pitit fi. So, baby shower li jodi a, nou vini. M ap fè yon ti pale avèk nou and then n ap antre anndan, ok? So, mwen di tout moun mèsi, tout moun mwen k ap abòne a chanèl la. Premye video m lage an, anpil moun gentan abòne avè mwen, so mwen di nou mèsi pou sa, guys. Ankò, mwen di nou mèsi pou love nou ban mwen, pou sipò nou ban mwen. And anvan nou kòmanse, pa bliye pou abòne a chanèl la, pataje l, share, ban m yon like, ok? Kite yon ti kòmantè pou ankouraje mwen pou m ka fè plis video pou nou. Guys, nou wè jan mwen klere, yon limyè, wi, m achte konsa, guys. M achte 4 ladan yo. Tout 4, 4, pa 5, 4, ok? M achte 4 ladan yo, tout kote m ap pati, m pati avè li. And guys, nan telefòn mwen m ap fè video sa. Video sa n ap gade a la, nan telefòn mwen fè video a. M te achte yon kamera, m di konsa, si m tounen vre pou m fè video, but lè m mete equipment, li atache nan telefòn nan la. Nou wè limyè a klere. Lè m mete li, and then mete limyè a nan kamera, telefòn nan pi bèl ke kamera. So, m di konsa, poukisa m al achte yon kamera 800 dola, and then lè m mete equipment m nan nan telefòn nan, telefòn nan pi bèl. So, m pote kamera tounen, m pran iPad. M pran iPad pito, guys, 'cause m di konsa, hey, m ka just fè video m nan ti telefòn mwen m fini. Oh, krr, nou pa bezwen gaspiye lajan, guys. So, jan mwen di a, mwen di nou mèsi paske nou abòne a chanèl la. Toujou ankouraje mwen paske, jan m di a, guys, m pa vrèman gen tan. Se lè shipping mwen gen tan. E sa k fè nou wè m gen tan paske se shipping n ap fè. Nou pral fèmen, jodi a samdi, n ap fèmen demen. And then lendi fò m retounen back travay pou m al fè pwodui. So, m ap bat si m ka lage yon, m ap bat pou m wè si m ka lage yon video, like, yon fwa pa semèn ou yon fwa nan 2 semèn. M ap bat, guys, ok? M ap bat, so, pran pasyans avè mwen. Yeah, so, mwen mennen nou nan baby shower avè m, guys, so, nou pral antre. Video p ap long, guys. Mwen p ap fè video long, long, long. Video m ka 12 minit, please, 15 minit. But, m te gentan antre anndan. A tout nou vini ta, guys. Shower poko kòmanse. So, m di konsa, hey, you know, bon m fè yon ti video ba yo kanmenm. So, yeah, ann nou soti nan machin nan pou nou antre. Guys, mwen abiye, like, m gen nou tenis. M montre nou tenis mwen. Kounya m ka leve pye m byen wo. You know, mayo m gen vè ladan, tenis mwen. So, m te bezwen mete tenis. So, m just mete tenis avèk yon crop top, avèk yon pantalon jean. Bon, m wè si m ka montre nou sa m mete. Bon, m bat pou m wè pou m soti. M ap montre nou. Oh, ban m montre nou machin mwen, guys. Nou poko wè. Nou poko wè zouti a. M pral montre nou machin mwen pou nou wè zouti a, guys. But, ban m soti pou m wè si m ka montre nou. M wè si m ka mete kamera la. Ok, nan sa mwen mete, ok, avè tenis mwen. Ok, se sa m mete. Machin mwen pa lave, si machin nan te lave, li t ap pi bèl pou m montre nou, but nou bliye dènye fwa nou te wè m, guys, m pa t gen machin, machin mwen kraze, but la yo chanje, so. Nou di Bondye mèsi pou sa, m di customer m yo mèsi pou sa. Si w poko achte nan sit la, pase nan www.awakenedbynaturesbeauty.com, al achte pwodui pou fè figi w bèl, pou retire move sant devan w, ok? Pou kite bagay la sweet and fresh and wet, ok? So, Ban m montre nou. So, sa se machin mwen, guys. Sa se youn nan dream car mwen, Rubicon. Sa se premye machin mwen vle. And then dezyèm dream car mwen, guys, se Mercedes G-Wagon. Depi m pa mouri, m ap gen machin nan. M bezwen kay mwen anvan, pi gwo kay mwen anvan. Fò m gen kay la anvan, ou konprann? M gentan gen kay, but m bezwen yon kay ki pi gwo anvan mwen pran li, but sa se machin mwen, guys. Sa se zouti an, ok. Di m sa nou panse. Pase devan, anlè a ka desann. Tout bagay sa yo. Ok. Ok, guys, so, nou pral antre anndan. M ap mache, m nan parking lot la, m fin montre nou machin mwen. Sa se machin mwen. Mwen renmen machin nan anpil, guys. But m kwè m ap chanje koulè a. M kòmanse tired avè ble a. Li bèl vre. Bon m di nou. M te bezwen ba machin nan koulè pink. M kwè m ap chanje l. M gentan kontakte moun pou m wè si m ka chanje li paske I'm a pink girl. I'm a girly girl, so. Ok, guys, so n ap mache pou n ale nan baby shower. Baby shower poko kòmanse non. Mèt baby shower poko la, tout bagay sa yo, but, you know, se moun nan k ap fè afè l. Fò li fashionably late. Li pa ka menm vin nan menm lè avè nou. Fò tout atansyon sou li. But, yeah. Ok. Are you guys ready to have some fun? Pran premye plas nan tout sa k gen pou fèt. N ap mande w kapab kouvri yo. Kouvri tout sa k gen pou fèt e tout sa k gen pou di, tout moun ki gen pou pran lapawòl. N ap mande Sentespri kapab avèk yo. Sa pa soti de selon de nou menm, men l soti selon de ou menm. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Amen. Look at you guys now saying amen. Why nobody told me who needed to pray first? Why y'all didn't tell me we needed to pray first? It's been a while, it's been a while. All right, so how many we got? How many we got? One, two, Nancy, you pray? One, two, four, five. We need three more people. The couple that makes the diaper first wins. All right? Then you want to hold this back, you gotta All right, so we have team number one, number two, number three. The kids are team number four. I'm putting my money on the kids, though. All right. All right. Go. time, you know? I think team number three got it. Non, misye pa ka konn souse konsa, gade. Non, misye pa ka konn souse konsa, gade. Nah, nah. Ain't no way his mouth game that good, bro. Misye. Ok guys, so mwen tounen back lakay. M sot nan baby shower a. M vrèman vrèman fatige. But baby shower a te vrèman nice. You know, tout bagay te pase an byen. Yo fè jwèt, nou te wè mesye a k ap danse, a k ap gouye. So tout bagay te pase byen. Mwen swete nou enjoy ti videyo a. Pa bliye pou nou like, comment, subscribe, abòne a channel la. Pa bliye pataje channel la avèk fanmi ou, zanmi ou. Di yo pou yo vin nan fanmi an. Ok? Di nou guys, mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil anpil. M ap wè nou nan yon lòt videyo.